Jan Ayiti ye la a, sa l pèdi nan koup di mond? Si l kapab rive, se yon eksplwa. Se yon gwo efò. Paske se pa kalifye yo kalifye l dofis. Se jwe l jwe sou teren, li bat lòt yo k fè l la a. Kounye a, lè w rive la, w rive nan pi wo echèl lan. Èske kondisyon yo reyini pou w te la? Non. Kounye a, moun ou t ap jwe avè yo a, èske w konpetitif anfas yo? Non. Non. Èske w pi konn jwe pase yo? Non. Men m pa ka lan moun k ap voye moute, monchè. E pa paske ekip pran 8 a 1 konn w ap pwopoze. Gon bann nèg ki toujou gen foli yo se Ayisyen. Kounye a lè w di Eddy César pa antrenè sa pou l te fè pou l te Pou l te gon bagèt majik. Pou l te tounen ti nèg la, Harry Potter. Kòm sa an Angletè li t ap jwe. Pou l te tounen Harry Potter. Pou l te fè maji a. Se Harry Potter pou l te tounen. Sa di, ou konn sa k rive, se paske Ayisyen pran lavi a pou daso. Wi. E se pi gwo pwoblèm Ayiti ki fè ke nou fèk kare gen pwoblèm zanmi. Pou Ayisyen an lavi a se daso l ye. Sa vle di li vle pran daso lan tout bagay.